Église de Dieu Emmanuel par la foi, Bondye beni nou. Lapè Bondye ansanm avèk nou. Ankò lapè Bondye ki vivan nan syèl la ansanm avèk nou. E nou salye nou nan non Jezi ki vivan nan syèl la. Nou salye tout entènot yo nan non Jezi ki vivan nan syèl la. Nou salye tout pèp ayisyen nan non Jezi ki vivan nan syèl la. Nou salye tout dyaspora yo nan moman sa a k ap gen pou tande nou. Mwen pa konn ni nan ki lè y a va tande nou, men nou salye yo nan moman sa a. E mwen salye le Père, le Fils, le Saint-Esprit ki nan lavi m nan. Aswè a mwen santi m mwen santi m beni, mwen santi m kontan. Li pa menm jan avèk yè. Mwen di Bondye mèsi pou sa. E mwen felisite pèp, mwen felisite pèp Église de Dieu Emmanuel par la foi. Mwen santi yo kontan sa Bondye voye pou yo a. Mwen santi yo kontan, mwen santi yo te swaf sa, mwen santi yo te vle sa. Paske malgre ke yo pa anpil, men yè m pale e yo tande, yo obeyi. Mèsi, mèsi anpil frè m ak sè m yo. Jodi a, m apral preche nan yon sòm atravè sa ke Bondye fè m wè jodi a. Mwen di Bondye mèsi anvan tou paske li fè jis mwen menm tou mwen kapab toujou ap kanpe pou li kòm pòtpawòl li tout kote. E jodi a m te soti m t al Mirebalais. Si ou menm ou la ou chita la, w ap rejwi, w ap jwaye, w ap danse, w ap chante, se yon privilèj li ye. Paske w pa konnen kisa k ap pase deyò a. Ou pa konnen kisa k ap pase deyò a. Pandan ke m ap pale a, mwen pwofite pou mwen di e pèp ayisyen e k ap tande m, e sa depann de ki lè ke y ap gen pou tande mwen, nou sou radyo, n ap sou radyo tele Lion de la tribu de Juda Sœur Laura. Bondye fè gras, Bondye fidèl, Bondye mèvèye. E ke Bondye a pèmèt ke yon travay ke li voye m fè nan yon zòn e kote ke jodi a deja fè m 14 jou misyon, non, wi 14 jou, paske se jedi, demen si Dye ve k ap fè m 15 jou. Bondye te fè m soti pou li ale nan Nòdwès e m pase prè de 7 jou Nòdwès e Bondye fè m deplase pou m rantre pa bò isit nan Laskawo, komin Laskawobas, lokalite e la. La Colline. Se la nou ye kay e pastorès sè Louise Bondye voye nou pou nou fè pou nou te vin pote l e konkou e konsa tou nou Sentespri fè nou mete yon aktivite sou pye e ki se 22 jours de réveil ki divize an 2 lap revèy e an menm tan kwazad kote ke nou ap pase 2 semèn nan legliz la e aprè nap fè twazyèm semèn nan e sou pla deyò a deyò lari an sou plas piblik la pou nou vini Bondye voye nou pou nou vin pote mesaj li mesaj pou mesaj dènye tan, mesaj pou Ayiti, mesaj pou pèp ayisyen, mesaj pou tout kouch sosyal e mesaj pou lemond. E sa ki te fè m emi jodi a, mwen vle pataje l ansanm avèk ou. Ou menm petèt ki wè ou chita, ou leve, ou dòmi, ou leve, ou ale nan aktivite ou, e ou fè kèlkeswa sa w vle, e ou vini ou ka vin chita la pou vin tande kèk pawòl. Ebyen gen moun k ap soufri wi. Gen moun k ap soufri. Gen moun k ap soufri. E anvan ke mwen pale, m ap mande nou pou nou ede m di pou sa m sot wè a, avan ke mwen kòmanse pale, mwen mande, m ap mande nou tout byen fò pou nou aklame le Senyè avèk 7 kout beniswa Letènèl, paske Bondye gran, Bondye fidèl, avan mwen di nou sa ke mwen te sot wè nan Mirbalè. Ansanm. Mwen prale Mirebalais avèk pitit pastorès la, pitit fi l la. Nou pral regle yon bagay pa pèsonèl, bon, toujou pou bagay revèy lan. Nou ta pral chèche pou nou te kapab jwenn yon piblisis ki pou fè piblisite pou nou, pou nou kapab, pou rès lan, pou rès revèy lan, e pou kwazad lan. Epi nou t al chèche, li t al ede m tou pou m te kapab wè si m jwenn kèk materyèl pou son. Men pandan ke mwen prale nan machin nan avè l, mwen toudenkou mwen santi m pa byen nan machin nan, e mwen wè m tonbe ap dòmi nan machin nan. Epi avan ke m t ap dòmi an, mwen pa byen, epi mwen sèlman di l konsa, Sister, ou konnen sa k pase? Nou prale, nou p ap jwenn anyen. Mwen di l, nou prale, nou p ap jwenn anyen. Tande! M di nou prale, nou p ap jwenn anyen. Epi kounye a, mwen kontinye dòmi nan machin nan. M ap dòmi, m ap dòmi. M pa alèz menm. Tout kò m akable. Jiskaske nou rive, nou desann. E l ap mache ansanm avè m pou li ale kote l pral ansanm avè m yo. Li ale premyèman kote piblisis lan. Nou, li pa t la, madanm li avèk yon mesye rele pou nou. Li vin jwenn nou. Epi mwen kòmanse pale avè l aprè m te fin pale ak mesye ak madanm la, ak mesye avèk madanm li an. Apre sa, nou vin kite, nou vin separe avèk li lè nou fin pale ansanm avèk li. Nou vin separe avèk li kounye a, sè a pral mennen m nan yon legliz kote pou l te kapab mande prete aparèy yo pou nou. E pandan nou prale kote nou prale a, epi lè nou rive, lè nou prèske rive nan legliz la, epi m wè l voye je l sou isit nan yon riyèl, epi m wè l di, O, apa yo vin bay manje nan azil la? Mwen di, O, gen yon azil la? Epi m ap gade yon bann anbwate de seri de moun ap debake pou al bay, ap debake pou al bay. Epi, nou kontinye wout lan nou menm, n ale nan legliz la. E jan m te di l la, lè nou rive nan legliz la, nou pa jwenn pastè a, 1. Dezyèmman, nou jwenn yon madanm ki nan legliz lan. Sè a pa t vle pale paske l pa jwenn pastè a. Mwen menm, mwen pwofite bay madam nan mesaj la. Epi m tou di sè a egzakteman kisa nou vin fè. Epi se konsa, madanm nan di, non, nou pa t ap jwenn aparèy yo. Paske legliz la gen pwogram. M di, a, sister, ou tande mwen sa m te di w talè a, lè m te di w nou p ap jwenn anyen an. Li di konsa, madanm nan di kon, m di kilè pou, konbyen jou pwogram nan, depi kilè l ap kòmanse, konbyen jou l ap dire. Epi m kwè l di nou, l ap kòmanse dimanch k ap vini an, l ap fini le 29. M di, a, sister, ou sonje m te di w nou p ap jwenn anyen. Epi m tout, nou fin pale avè l, nou di l mèsi, n ale. An retounan, mwen di sister a nou prale nan azil la. Nou prale nan azil la. Mwen menm, depi m sòti nan lari, mwen gen dwa sòti pou bi pa m. Men se Bondye k ap di m sa pou m fè. Sa Bondye voye m fè a, m pa konnen l. Mwen menm, mwen gen dwa al regle koze pa m. Men sa Bondye voye m fè a, m pa konnen l. E lè m rive, m fè sè a antre anndan avè m nan azil la. Azil lan ki vle di yon kote se moun pòv sèlman ki la. Yon kote se moun demini sèlman ki la. Yon kote se moun abandone sèlman ki la. Yon kote se moun m ta di prèske se moun ki pa prè, ki pa twò pwòp sèlman ki la. Yon kote se moun mizerab sèlman ki la. Yon kote se moun malere sèlman ki la. Epi pil sou pil. Mwen rantre, lè m rantre m wè genyen ki prèske nan goumen. Yo te gentan fin ba yo manje a. Lè m te rantre a mwen jwenn y ap ba yo ji a. Kounye a m fon ti kanpe ap swiv yo. M ap gade. Apre sa m di youn, mande yo pou yo fon ti silans pou mwen paske m gen yon mesaj pou yo. Ti demwazèl la di yo sa, malgre sa yo pa okipe m. Yo pa, yo ap kontinye pale toujou. Epi apre sa, Sè a pale avèk yon mesye pou mwen. Epi mesye a di, enben pa gen pwoblèm. Tann moun ji yo fin bay ji a yo ale epi m ap fè yo silans epi n ap tande. Frè m ak sè m yo, m ap di w ki mèvèy Bondye fè andedan. Moun grangou pa tande lapawòl. Li pa fasil pou moun grangou tande lapawòl. E mwen m pa gen lajan pou m ba yo. E m t ap santi m kontan pou m ap ba yo chak yon anvlòp. M pa genyen. Ebyen, ki sa Bondye fè? Bondye konnen l pral voye m nan mitan moun yo. Li fè yon lòt moun vin pote manje ba yo. Li fè yon lòt moun vin pote manje ba yo. Yo tout jwenn bwat anbwate. Yo tout jwenn anbwate. Yo tout jwenn ji, yo tout manje. Bondye fè yo manje pou yo kapab tande m. Kounye a, lè yo fin manje, kounye a mwen menm mwen fin mande pou yo silans, enben yo disponib, yo dispoze pou yo tande m. Yo tout chita dousman e yo anpil. Yon pakèt timoun, yon pakèt timoun. Genyen ki avèk beki, genyen ki sou lawoulèt, genyen ki malad nan zye. Ebyen genyen ki genyen lè m te fin pale a ki te menm m t genyen m te rele epi pandan m rele youn plizyè te vin jwenn mwen, genyen ki menm te mande m kote legliz ou ye a ye ma sè pou m ale pou m ale ladann pou m al temwanye mizè m pwoblèm mwen epi je l wouj epi l ap kriye yon dam ki a yon ti pitit sou bra l paske y ap fè l pase mizè anndan y ap bat li y ap maltrete l y ap imilye l m di che m di pa kriye pa kriye Lè sa a, m te gentan fin fè tout sa pou m te fè avè yo. M ap di nou kisa Senyè a fè m fè avèk moun sa yo. Premyèman, sa m te pataje yè a la la a, Ezayi 61, m pataje l ansanm avèk yo. Mwen di yo konsa, e mwen santi mwen beni, mwen santi m kontan. E mwen santi m emu paske m kapab la avè yo, Bondye kapab fè m vin kanpe la ansanm avèk yo. M di yo, mwen konnen ke yo se de moun ki abandone, yo se de moun ki yo pa yo pa yo pa ki pa egziste pou leta, ki pa egziste pou moun. Mwen di yo se de moun ki imilye. Men mwen di, èske nou konnen ke se nou menm Bondye kote Nan jan nou ye la a, se nou menm Bondye wè. M di yo konsa, èske nou pa sonje lòske pèp Izra e, e, ann Ejip, ann Ejip la, ann Ejip la, pèp Izrayèl la ki te ann Ejip la, t ap e, m ap esplike yo tankou Bondye, Bondye wè jan yo ye, jan yo ye a, menm jan avèk pèp Izrayèl la ki te ann Ejip lan. M ap pale ansanm avèk yo. Anvan menm, wi, pou m ba yo mesaj Bondye a, mesaj 5 malè lan. Mwen kòmanse di yo, sa ki fè m mal, sèke m pa gen anyen pou m ba yo. Men se konsa Bondye te vle l. Mwen di se konsa Bondye te vle l. Mwen di mwen konnen nou se de moun ki abandone. Mwen konnen nou se de moun ki izole. Mwen konnen nou se de moun ke ki pa egziste pou pèsòn moun. Men m ap di nou sa, Bondye konnen nou la. Bondye wè soufrans nou. Bondye wè doulè nou. Bondye wè mizè nou. Bondye wè tout tray ke nou ap pase. Mwen di nou mwen di yo konsa, jou a rive Bondye pral delivre nou. Bondye pral pote sekou pou nou menm. M di yo konsa nou wè. Bondye pa fè eksepsyon de pèsòn. M di nou wè pandan m ap pale ansanm avèk nou la, mwen konnen gen nan nou menm ki ap peche. Mwen konnen gen nan nou menm se nan plasaj nou fè pitit yo. Mwen konnen gen nan nou menm e ki nan maji. Mwen konnen gen nan nou menm k ap fè diferan peche. Men pa kont Bondye, malgre sa, li renmen nou. Malgre sa, li konnen nou la. E l pral pote sekou pou nou. Men m te prè pou m vann tout sa m genyen lakay mwen. M te prè pou m vann tout sa m genyen lakay mwen pou malere sa yo. M pa jwenn moun achte yo. Ebyen, mwen di yo konsa, mwen mande yo èske yo pa te okouran an 2021, yon sèvant ki te anonse lanmò prezidan Jovenel Moïse? Gen ki di wi. Mwen di yo se mwen menm. Enben mwen di yo se mwen menm. E m di yo Letènèl chwazi m. Mwen di yo Letènèl chwazi m, mwen tou di yo sa. Pou vin chèf leta peyi Dayiti, prezidan Dayiti, pou m al pote yo sekou. Mwen di yo revelasyon m te fè, mwen te wè Bondye di l apral mete m se pou m kapab pote yon soulajman ak yon konsolasyon pou pèp ayisyen. Mwen di yo pa dekouraje. Mwen di yo jou a pral rive, Bondye pral delivre yo. Mwen di Letènèl konnen mwen, Letènèl wè m pa genyen. Se sa ki fè m mal, paske m pa ka lonje men ba yo chak. Nou konn sa m di yo? E m pa ta swete, m espere se pa sa ki fèt, paske m konnen li p ap fè nou byen. Mwen di yo, Bondye voye m nan misyon yon kote, nan zòn Laskawobas, nan lokalite Lakolin, e m ap fè yon aktivite de 3 semèn, revèy e kwazad. Mwen di yo, lajan ke Bondye pral ban mwen pou m depanse pou kwazad lan, mwen di yo, si Bondye mande m se pou m kite kwazad la pou m pote l ba yo, m ap kite kwazad la m pote l ba yo. Mwen di yo sa. Mwen di yo sa te fèt deja. Mwen di yo m t al nan misyon nan Gran Sid. E lè m t al nan misyon nan Gran Sid avèk yon gwoup, nou te fè plizyè jou. Epi nou te chwazi pou nou te fè de kwazad. Nou te gen mwayen nan men nou pou nou te fè kwazad yo. Ebyen, wi m te fè kèk kwazad, men Bondye di m, stop. Epi depi se lajan m te gen nan men m, Bondye di m bay pòv tout. E mwen te fè sa nan tout kote m te pase nan zòn Grandans lan. Gran Sid, Sid, Grandans, Nip, e kot depi se kote k gen malere, depi se kote k gen pòv. Depi se sa m te gen nan men m, Bondye fè m bay tout. Mwen di yo mwen kwè ke Letènèl pral voye m tounen ankò. E lè l voye m tounen, m p ap vini a men vid. Letènèl ap voye m pote sekou ba yo. Mwen di yo, nou konn sa Bondye pral fè, mwen li l pou yo. Mwen mande èske yo ban m, èske y ap pèmèt, y ap pèmèt mwen sa y ap ka fè yon ti tande m pou m li Ezayi 61 pou yo. Yo dakò. Lè m fin li l pou yo, mwen esplike yo l. Epi m di nou wè, nou se de moun ke Bondye pral bati kay pou nou. Bondye pral bati kay pou nou. Bondye pral ba nou jaden. Bondye pral ba nou manje pou nou manje. Bondye pral ba nou rad pou nou mete sou nou. Bondye pral retire nou nan kay sa a nou ye la a. Bondye pral mete nou chak nan kay. Jou a pral rive. Mwen di nou pa bezwen dekouraje. Mwen di Bondye wè sa n ap pase. Menm si leta bliye nou, menm si leta pa konnen nou la, menm si leta pa wè nou, men Bondye konnen nou la. E Bondye pral pote nou sekou. M pa t gen lajan pou m te bay moun yo. Pou m pa di m pa bay yon bagay, paske m te genyen 220 dola nan bous mwen. Mwen oblije, lè m fin pale a yo tout epi m ap sòti nan baryè a, mwen pran yon grenn ladan yo, mwen sot deyò baryè a avè l, mwen di pou m beni nan gras sa a Bondye voye m fè a, mwen mete 100 goud la nan men l. Mwen soti avè l pou m ba li l. Konbyen fwa w panse avèk pòv? Konbyen fwa ou menm ki di w se kretyen? Konbyen fwa ou menm ki di w se sèvitè Bondye? Konbyen fwa ou menm ki di w se sèvant Bondye? Ou panse a malere? Ou panse avèk pòv yo ki nan lari an? Konbyen fwa ou panse avèk prizonye yo ki nan prizon yo? Mwen menm mwen konn sa k rele prizon. Paske avan Bondye te rele m pou ministè, an 2009 Bondye te voye m nan prizon, m te pran 3 mwa prizon nan Petyonvil. Mwen leve ak prizonye, mwen dòmi ak. prizonye, mwen benyen ak prizonye, mwen manje ak prizonye, mwen fè jèn ak prizonye, mwen chante ak prizonye, mwen bay prizonye revelasyon. Lè m te nan prizon an 2009, mwen te rive nan prizon an, te gen nenpòt 310 fanm konsa, 310 konsa. Lè m ap kite prizon an aprè 3 mwa, vin genyen ki ajoute, li ka vin an 320, 325. Ebyen, moun ki pa t rekonèt Sè Lora a nan prizon an, li te minim. Paske depi m te rive nan prizon an, depi nan mèkredi, Bondye di w ap fè jèn avèk yo. Bondye di w ap fè jèn avèk yo. E sesi, prizon an te sere, sere, lè m vin nan prizon yo vin yon ti jan lib, libere, ouvri enpe pòt pou moun yo. Mwen konn sa k rele prizon. E jan m te ye nan prizon an, mwen te alèz. Sa k fè m di m te alèz? Se paske jan m ap tande moun penitansye ye. Pandansetan, pafwa m konn al jije. Lè m pral jije nan palèdjistis, lè m sot jije palèdjistis, pou sa ke m te fè a ki fè m te nan prizon an, yon bagay Bondye te voye m fè, mwen pa gen pwoblèm non pou m pataje l, paske gen jou devan m, mwen kwè ke yon jou m ka temwanye de prizon m ke Bondye te voye m pran. Ebyen, lè m konn sot nan jijman, yo konn pase avè m nan penitansye, mete yo nou fè yon ti chita nan yon kacho pou nou tann pou nou remonte ankò Petyonvil. Devan nou menm ki te fanm, prizon, kounyeya prizon penitansye se tankou lanfè. Kòman prizon penitansye ye? Nan prizon yo se vè k ap degrennen. Nan prizon yo, vè k ap degrennen nan prizon yo. Grangou, moun yo gen dwa rete konsa, rete konsa epi w tande bip yo mouri, pa gen lòt bagay ki touye yo grangou, lafen. Lafen ki touye yo. Konbyen fwa w panse yon jou pou w al vizite yon priz, pou w al vizite prizonye? Konbyen fwa w panse yon jou pou m ede youn ki pi mal pase m? Konbyen fwa w fè l tou? Jodi a, Letènèl te fè m santi mizè malere yo nan kò mwen e ke mwen pa t konprann sa. E lè m te rive, m te wè yo. Bondye te fè m gras pou m te gen fòs pou m te pale avèk yo, pou m pa t kriye nan fason ke y ap viv avè m. E sa ki te fè m pi mal la, se lè m t ap vire, epi gen yon ti dam ki poze m yon kesyon, m reponn li. Lè m fin reponn li, epi l di, non, li, ki kesyon l te poze m? Li di m konsa, èske gen fo revelasyon? Èske gen vrè revelasyon? Mwen di l wi. Men, li te bezwen konprann kijan ou ka konnen fo revelasyon e vrè revelasyon. E li di, kijan yon revelasyon fè fo? Se sa l mande m. Mwen di yon revelasyon ki fo, se lòske yon moun fè yon sonj oubyen yon rèv, men rèv li fè a se pa Bondye ki ba li l. Se Satan ki vin ba li l nan dòmi an. Epi li menm li pran l pou Bondye, li di se Dye k ba li l. Li mache avè l, li fè yon pakèt bagay avè l, epoutan se pa Bondye. Se pa Bondye. Sa rele fo revelasyon. Mwen di vrè revelasyon an, se lòske ou dòmi tou ou fè yon rèv oubyen yon sonj. Men se Dye menm ki vin ba ou l. Epi ou pataje l, ou fè sa pou fè avè l. Sa se vrè revelasyon. Epi, ti dam nan tou esplike m yon revelasyon ke Bondye ba li. Ke Bondye ba li. M pa vle di yon bagay pou m al di manti nan revelasyon an. M p ap pataje l la kounye a. Men se yon revelasyon ki fò. Se yon revelasyon ki fò. Mwen pran kontak ti dam nan. E m ap remande l revelasyon an. M ap fè l voye yon voice ban mwen a revelasyon an. Pou m fè nou fè l tande, pou m fè nou tande revelasyon an. Se kòmsi Bondye konnen m pral ban moun yo. Epi l gentan pale avèk ti dam nan. Sa k pi rèd la, menm yon chante l wè l ap chante nan dòmi an, l ap di pouki se li menm k ap pase mizè. Bondye. Bondye konn malere yo. Bondye pa pral vini pou lòt moun non sou latè, espesyalman Ayiti. Jezi, li pral vini pou les plus démunis, les plus pauvres, moun yo imilye, moun yo pa gade pou anyen, moun ki pa vle di anyen pou yo, moun yo bliye nèt. Se pou moun sa yo Bondye pral vini. M ap di nou sa m te di yon lè nan dòmi. Pandan m ap preche mesaj 5 malè an lan, epi m ap site peche yo, nan mesaj la mwen pa t konn site Bondye pral detwi moun ki p ap sèvi frè ak sè yo. Mwen pa t konn site sa. Se yon jou mwen wè m dòmi m ap di konsa. Si se ta pou pa sèvi moun ke m pa t ap sove, mwen deja sove. Si se pa ta pou pa sèvi moun ke pou m pa ta sove, m deja sove. Sa sa vle di? Sa vle di lè w ap ede malere, lè w gen ti sa w genyen w pataje l, ou pataje avè l, mwen di m deja sove. M di a! M di a, sèvi moun se yon gwo bagay, si w pa sèvi moun, daprè revelasyon sa a, mwen di se yon peche l ye. Epi mwen ajoute l nan mesaj la. Mwen ajoute l nan mesaj la. Mwen ajoute l nan mesaj la. Mwen di konsa, lè m ap bay mesaj la, mwen di Bondye pral detwi tout moun ki p ap sèvi frè ak sè yo ki nan nesesite. N a sonje m te di sa deja, timoun. N a sonje m te di lè m ap preche, moun pa mache nan sal la. Nou tande? Moun pa mache nan sal la. Tout moun rete dousman silans. E konsa, aswè a, Legliz de Dye Emmanuel par la foi. Nou menm frè ak sè, èske nou konnen, èske nou konnen ki richès ki genyen nan sèvi moun ki pi mal? M ap pral di nou kòman Bondye mete yon moun sou wout mwen pou m sèvi. M ap di nou kòman l mete moun nan. Mwen abite nan yon katye nan zòn Pèleren, m abite Pèleren 4. Lè m ap soti lakay mwen pou m sot nan lari, gen yon ti legliz devan ki se yon legliz Ame Selès. Lè m ap pral nan lari, se bò legliz la m pase. Ebyen Bondye gen yon moun ki gen bezwen nan legliz la. Ki vin nan legliz la, yon moun ki gwo vant, li bezwen ede nan legliz la. Mwen te gen yon laptop ki te gen yon pwoblèm. Mwen pral sòti a laptop la, mwen pral nan mezon, m pral bay ranje laptop la. Epi mwen konnen m pran laptop la, pandan m ap sòti, m ap prale, se lè m pral rive bò legliz, lè m rive yon ti bout, m poko rive bò legliz la non. Mwen wè m bliye laptop la epi m kouri retounen lakay, m al chache laptop la. Poukisa Bondye fè m bliye laptop la? Se pastorès la, pastorès legliz la, li te midi, ki pral fè anons legliz la. E pandan l pral fè anons legliz la, moun Bondye bezwen pou m ede a, moun nan, Pastorès la pral bay anons la pou li. Men lè a poko rive, si m gentan pase, mwen pap tande anons la. Bondye fè m bliye laptop la lakay mwen pou m al tounen pran l. Kounye a lè m sot tounen pran laptop la, m ap retounen kounye a pou m ale. Epi se lemoman m pral pase bò legliz la. Epi m tande pastorès la di konsa, l ap bay anons la, li di gen yon sè la nan legliz la, e ki genyen pwoblèm. Mari l mouri, li konsa l di. Li di mari l mouri, manman l mouri, e yo mete l deyò, e yo pa, li pa di si l gwo vant non, li di yo mete l deyò avèk, nan yon kay avèk 2 pitit li. Menm kote a gon bagay ki rap li pran m nan kè m. Bagay l ap di m, se pou m ta tounen, pou m ta al mande pou dam nan. Men m pa genyen twòp, m pa ko gen mwayen. Mwen di konsa, Enben, m p ap ka al mande pou li non. M di, lè m gen, lè m genyen, m a al mande pou li. Mwen kontinye wout mwen, m ale. Lè m retounen, mwen jwenn pwofetès e pastorès la avèk lòt moun yo deyò a. Epi m tou pwofite lage mesaj devan. Yo kòmanse pase m nan rizib. Yo kòmanse di m de seri de bagay. Yo konnen ke mwen gen yon slogan sou tèt mwen. Mwen gen yon slogan sou tèt mwen paske m pa t ko prezidan. M te di depi m pa prezidan m prè pou m mouri. Enben, piske se te an 2022 m te di sa, enben pèp ayisyen pran l kòm yon, pou yo pase m nan rizib. Menm moun legliz sa yo fè l tou. M pa okipe yo. Epi m tonbe lage mesaj, m tonbe lage mesaj. M tonbe di yo konsa, lè gran jou Jezi a rive, pòt legliz sa a Letènèl ap fèmen l. Afè ame selès ap fini nan peyi Dayiti. Epi, tifi an ke Bondye, ki gen pwoblèm nan, li nan lari a, jèn nan te gentan lage, l ap swiv mwen, m pa menm konn si l nan lari an menm. L ap tande tout sa m ap di. Epi mwen ale. Mwen tou di yo sa, pandan m ap preche a, mwen tou di yo konsa. Gen yon anons mwen tande, mwen te tande la, de yon ti dam. E, men sa m te tande, men sa m te tande, men sa m te tande. M di yo sa. Apre sa m ale. Jèn nan ap fèt nan jedi. Jedi an 8 jou mwen ekri yon ti memo. Epi m al, m voye Bea ale pote ti memo a nan legliz la mwen. Mwen di ti, mwen di, mwen salye legliz la. Mwen pa al nan legliz la non, m voye Bea al pote ti memo a. Mwen salye legliz la. Mwen di silvouplè, madam ki genyen 2 pitit la, ki gen mari l mouri a, ki gen manman l mouri a, mwen te tande anons la, mwen ta renmen soutni l. Silvouplè, fè l jwenn anons lan pou mwen, pou l kapab rejwenn mwen. Nan moman yo al, l al pote lèt, ti lèt la ale a, yo, pastorès la tou anonse l devan legliz la. Li pa t ko vini. Li pa t ko vini, Bea di m sa. Lè l vini, yo ba l lèt la e yo li l pou li. Yon moun pran l, moun nan mennen l lakay mwen. Lè m gade, m wè men gwosè vant li. Ta pral fè twa pitit. Men gwosè vant li. Ki jan mari l te fè mouri? Nan manifestasyon. Alò, l pa t marye, papa pitit li. Nan manifestasyon. Mwen mete l chita nan salon m. Epi mwen kòmanse pale ansanm avèk li. E mwen di, se Bondye ki mete m sou chemen w. Mwen di, m pa genyen non, men kèlkeswa ti sa met Bondye met nan men m, m ap avè w. Men m ap di w pou m ede w cheri, fò w pa al nan ame selès ankò. Legliz sa w te ye a, fò w kanpe ladan l. Ebyen depi lè a madanm nan sou kont mwen wi. Madanm nan sou kont mwen depi lè a. Jou a! Mwen pa t gen kòb. Mwen te gen sèlman 30 dola ameriken. Laptop la m te bay ranje a, yo ranje l pou 30 dola. Se li m pral bay. Mwen pran, mwen di konsa, mwen gen yon kòb la, 30 dola ameriken m pral bay, m pral bay yon laptop mwen bay ranje. M di avèk lafwa, m ap ba w 10 dola ladan l. Epi mwen kwè moun yo ap pran 20 dola a pou mwen. Epi m ba li l. Epi m rele mezon an. Mwen di konsa, se 20 dola m genyen wi pou bagay la. Yo di mwen mèt vini. Epi mwen al pran laptop la. Depi lè a, ti madanm nan sou kont mwen, avèk de timoun yo. Lè akouchman ti madanm nan ap fèt, mwen ba l, depi se ti sa m genyen, mwen ba l èd, al achte leyèt. Kay madanm nan ye, yo pral mete l deyò la, yo te mete l deyò, kounye a se nan yon lòt kay li ye. Nan lòt kay li ye a toujou se yon moun ki ba l ladesant ladan l, ki te lwe l, moun nan kite kay la, epi l kite l ladan l, mèt kay la vini ankò l mete l deyò ankò. Li mete l deyò. Mwen chache yon kote, mwen lwe, mwen mete l. Lè akouchman an fèt, lè tifi, ti dam nan akouche, ki kote m ye? Mwen nan misyon. Li gen yon ti frè l. Lè m gade pandan m nan wout ap soti nan sid pou m rantre lakay mwen, 19 jou misyon. Epi mwen tande, mwen telefòn mwen sone, lè m gade se frè a. Li di, Bonswa sè Laura. Sè, li di, e li rele Ketly. Li di, Ketly, Ketly akouche trè byen wi. M di, ah, Ketly akouche? Ok, mèsi Jezi. M di, enben di l pou mwen, lè m rantre mwen pral wè l. Rantre m rantre Pòtoprens lakay mwen. Mwen bay Bea lajan, al nan makèt, fè yon ti, kòman m ta di, acha pou li menm. Tout sa yon ti bebe dwe pral bezwen genyen pou yo sèvi, pou ti bebe a sèvi, m achte yo. Epi lè m epi m al wè l kote l rete a, mwen pote yo ba li. Epi lè m pote yo ba li, mwen jwenn ti dam nan, rad yo l t achte a pou timoun yo se ti rad pèpè, mwen jwenn l ap mete ti rad yo sou ti bebe a san lave. Li pa jwenn moun pou lave pou li. Li pa jwenn moun pou lave pou li. Mwen di, e m rete lwen tou, paske m ret Pèleren, li menm li ret Tomasen anlè nèt. Mwen ale, Mwen retounen. Non sèlman m retounen avèk lajan pou m peye yon kay pou li, lè fini m retounen vin lave pou li. Mwen chita kote l ye nan ti kay la. Mwen lave tout rad yo. M di non, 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 m pa dakò, m pa dakò, l pa bon. Ou pa ka ap mete rad san lave sou ti bebe a, li pa bon. Ou pa ka ap mete rad san lave sou ti bebe a. Mwen ale, mwen tounen, mwen vin lave rad yo pou li. Ti madanm nan sezi, li pa t atann sa. Paske, sitou se mwen menm. Li pa t atann ke sè Laura t ap janm vin chita vin lave rad pou li. Li pa t ap janm atann sa. Mwen lave tout rad yo. E m mache a bagay pou m fè manje. E m mache a lajan pou m peye kay la pou li. Devèn tèlman nan kò l, mwen, lè l nan nwit, m al kot mesye a, ke kay li jwenn nan, mesye a di li p ap lwe l kay la ankò. Mesye a di l p ap lwe kay la. Sa ki pi rèd, li pral sezi ankò, se lè m di l mwen tou vini pou m dòmi. Mwen pase yon swa avè l lakay li. E depi lè a, ti madanm sa sou kont mwen. Ou konn sa k fè Bondye retire l sou kont mwen? Paske anpil fwa lèzòm pa rekonesan. Ti madanm nan, lè l rete, li tonbe joure m. Joure m, joure m, joure m, fè m kriye pafwa. Fè m kriye. Mwen di nou yon moun mwen pa konnen ni an pent ni an penti, se nan yon legliz y ap bay yon mesaj pou li, e sa k pi rèd la, li pa menm mache nan legliz la. Se aprè m ap konnen se yon lòt ti zanmi m, m ap konnen ke ki te konseye l vin nan legliz la paske l ap pèsekite pandan l gwo vant lan, l ap fè vye rèv nan dòmi, epi ti zanmi l nan ba l konsèy vin nan jèn nan. Jou menm y ap bay anons lan, se ti zanmi m nan k ap di m se te premye jou l te vin nan jèn nan. Sa vle di se pa la l mache. Se te premye jou l te vin nan jèn nan. Bondye mete l sou kont mwen. Sa k fè plis mwen vin pa avè l ankò, se paske l gen yon ti pitit 8 an, tifi. Letènèl di m di l pou l ban m tifi a. Malgre tout sipòte m sipòte l, li pa ban m tifi an. E se plis poutèt tifi an li ap joure m. Avèk yon ti frè l li genyen l ap batay avè l. Poutèt m ap mete, m ap mete, m ap pale avè l kòmsi pou m ba l de konsèy, li fache. Aktyèlman, mwen pa sou, li pa sou responsablite m ankò. Men mwen pataje sa avèk nou pou montre nou kòman Bondye konnen moun sa yo. Imajine w, madanm nan, li te nan plasaj. Li te fè de pitit ak mesye marye l. M di mesye marye l, ak mesye l la. Li gwo vant pou li. Mesye a mouri. Enben, Bondye konnen l wi. Malgre li te nan peche a, malgre li te nan peche a, Bondye konnen l. Sa sa vle di? Letènèl bezwen ti dam nan. Se pou li l ye. Pou l kapab sove l, li oblije pran mari a. Li oblije pran mari a pou l kapab sove l. Mwen garanti nou sa, si l te ret nan, si l te nan plasaj la, mari a te la, Letènèl pa t ap kite m jwenn avè l. Men kon l pa gen sekou, li pa gen a ki kriye, li pa gen a ki reponn. Li gwo vant. Li nan yon kay, se li te nan yon kay yo mete l deyò, li nan yon lòt yo ba l fè ladesant e yo pral mete l deyò ladan l ankò. Li pa genyen, li e timoun yo lekòl, li pa gen lajan pou l peye lekòl yo, men yo lekòl. De timoun yo, yo lekòl. Bondye te mete m sou wout li. Ou menm ki gen posiblite, ou menm ki la a, ki gen posiblite, w ap fè biznis, w ap fè yon aktivite kèlkonk, chak jou ou la gen lasante, ou gen lasante, ou manje, ou bwè, ou bay pitit ou manje, ou bay pitit ou bwè, w abiye yo, ou voye yo lekòl, w ap fè komès, w ap fè lajan. Konbyen nan lwès la, nan sant lan, nan toulèdi depatman kote ki gen pòv sa yo, mwen menm Letènèl pral fè m mete yo sou moun. Yo bliye yo, men Bondye wè yo. Yo pa konnen yo, men Bondye konnen yo. Yo, Bondye tande kri yo. Bondye wè lè jenn fi yo, moun ap bat yo kote yo ye a, y ap imilye. Gen youn ki di, yo imilye l, yo gade l tankou pil fatra andedan an. Li, lè l di li t ap vini la, se temwanye l t ap vin temwanye wi. Men mwen di l se Laskawobas wi. Mwen di l se Laskawobas. Mwen di si nou vle vini nou ka vini. Nou ka, yo di yo p ap konnen kote a, m di nou ka vini. M di se ka pastorès la rele legliz lan pa, legliz lan, men, responsab legliz lan se yon pastorès li rele Sè Lwiz. Li rele Sè Lwiz nan zòn Lakolin. Depi nou mande nou ka vini paske revèy la se 21 jou. Nou ka vini. Nou ka vini. Nou ka mete ansanm nou vini. Men yo p ap vini paske, bon, kisa yo gen? Fòk yo peye machin pou yo vini, fòk yo peye machin pou y ale. Si yo gon 40 dola, mezanmi, èske se la yo pral vini? Èske se la yo pral vini? Men mwen t ap renmen yo vini pou nou te kapab wè yo. Jezi ap di nou reveye nou. Reveye nou. Mwen pataje tit sa a ansanm avèk nou. E kòm se ouvri, se Bib lan m pral ouvri kounye an, e pou nou pataje mesaj ke n ap pral fini e ansanm avèk li an. Yon grenn mesaj pou mwen, ki pale sou pòv yo. Ki pale sou pòv yo. Papa, nan moman sa, m ap rele w pou yo, Seyè. M ap rele w, Wa dè wa, sekoure yo. Vin pote yo sekou, Senyè Dye. Vin di yon mo pou yo, Senyè Dye. Vin pote yo èd, Senyè Dye. Vin pote yon èd pou yo. Vin defann yo, Papa. Yo pa gen a ki kriye, a ki rele, a ki reponn. Yo pa gen manman, yo pa gen papa. Yo pa gen pèsòn, Senyè Dye. Se ou k Bondye yo, se ou k papa yo, se ou k mèt yo, se ou k gran frè yo, gran sè yo, Senyè. M ap mande w sekou pou yo. M ap mande w ouvri pòt pou mwen, Senyè Dye. Ouvri chemen pou mwen, Senyè Dye. M ap mande w voye yon lamàn. M ap mande w voye yon lamàn. M ap mande w voye yon lamàn. Pou m al pote sekou a moun sa yo, Papa cheri. Pou m al pote sekou a moun sa yo, Papa cheri. Woy Bondye, se di anpil, Papa. M ap mande w pote sekou. Kwake w voye m kote yon pakèt moun pou w te kapab ede m, pou w te sipòte moun sa yo, men yo pa reponn a lapèl. Men ou gon dènye kout kle ou pral fè, Bondye. Ou gon dènye kout kle ou pral fè, Bondye. Ou gon dènye apèl ou pral fè Bondye pou kapab vrèman Seyè Dye pote sekou a moun sa yo Senyè Dye. Etènèl m di w mèsi davans Senyè Dye. Mèsi Bondye paske ou fè ou wè yo, ou tande kri yo, ou tande rèl yo, ou tande tout sa, ou wè tout sa y ap pase Papa. Mwen pral pataje avèk pèp Eglise de Dieu par la foi. Yon bagay Bondye di sou moun pòv, jis pou m kapab motive yo, avèk sa ke yo genyen, yo kapab pote sekou a yon grenn, a de grenn, a twa grenn ki pi piti pase yo, Papa cheri. Mèsi enfiniman pou gras ou. Sa m pral di an, pa kite ke se pawòl pa m ke m pral di. Kontinye. Double m avèk doub pòsyon Sentespri w lan. Dezabiye m konplètman de lachè, Papa. Pèmèt ke tout sa m ap di, se ou menm ki va di l, Papa. Mwen beni non w, mwen louwe non w, mwen egzalte non w, Papa. Mwen priye w konsa, pa paske m merite sa, ni m bon ni m diy. Men mwen priye w avèk konfyans nan non Jezi, Pitit ou ki viv, ki rèy o syèkle dè syèk. Amèn. Entènot yo ankò, nou ap tande Laura nan radyo pa l la kounye a o non de Jezi. Nan platfòm pa l la kounye a o non de Jezi. Ki se radyo tele Lion de la tribu de Juda Sè Laura. M ap ankouraje nou pou nou kapab al swiv Laura k ap gen pou pote de mesaj sou platfòm sa a. Al abone avèk Laura k ap gen pou pote de mesaj sou platfòm sa a. Paske se pou sa Bondye ba li l. Se pou sa Bondye ban m li. Paske li wè twòp imilyasyon ke m pran nan radyo moun. Li wè twòp imilyasyon, desepsyon ke m pran nan televizyon moun. E ke li deside pou l ban mwen pa m. E jodi, e moman sa a, se moman ke nou ap kòmanse, nou kòmanse avèk platfòm nan. Kwake depi lontan ke mwen te kreye platfòm sa a, men Bondye pa t janm kite m pale. Men kounye a lè a rive, lè a rive pou l defann pitit li yo. Lè a rive pou l pran defans pou pitit li yo. E se sa k fè ke li fè m gras kòm pòtpawòl li pou m pote e pou m pale pou moun ki san vwa yo, pou vwa san vwa yo. La li ban m, l ap fè m gras pou m gen vwa kounye a pou vwa san vwa yo. Tout vwa san vwa yo, sa vle di yo gen vwa yo san vwa. Ki vle di menm lè yo pale, yo pa gen moun k ap koute yo, yo pa gen moun k ap tande yo, yo pa gen moun k ap fè ka de yo menm, yo pa gen moun k ap pote sekou a yo menm, yo pa gen moun k ap pote sipò a yo menm. E nou konn sa ki te pi bèl ke Bondye te fè m fè ankò, mwen mwen te priye avèk yo. Mwen te li nan Bib lan pou yo nan Ezayi 61, ki di konsa, Bondye pral retire chan, Bondye pral mete chante remèsiman pou yo nan plas chante plenyen. Mwen te ba yo egzanp ki se chant, ki nan Chant d'Espérance 6 la. E se li m te chante avè yo. Se li m te chante avè yo paske yo poko gen, yo poko ka gen chante remèsiman paske yo nan ka, yo nan kad mizerab jiskaprezan. Eben m te chante chante sa avèk yo. Apre sa m priye avèk yo. Fè yon sèvis avèk yo. Sè a te ansanm avèk mwen. Epi m bay benediksyon. Chante a se sa. Senyè, anyen m pa ka ba ou, sèl yon kè ki bouke soufri, e san ou mwen pa kab geri, mizè mwen devan ou. Pran mwen jan ou wè m la, san fòs e san soutyen, jan ou wè m la, jan ou wè m la, o Jezi gran frè mwen. Mwen pa janmè obeyi ou, peche kouvri m latèt o pye, e pou prezan te devan ou, peche sèlman m pote. Pran mwen jan ou wè m la, san fòs e san soutyen, jan ou wè m la, jan ou wè m la, o Jezi gran frè mwen. Mwen te chante tout chante a ansanm avèk yo, e m te priye avèk yo, e m te bay Bondye glwa ansanm avèk yo, e m bay benediksyon. Epi m di yo, Bondye beni yo, e m t ale. Apre sa, m te rele youn, e pandan m te rele youn, plizyè te vini, e yo tout, plizyè a t ap ban m non yo pou m te kapab priye pou yo. Chak ap mete pwoblèm yo, koz yo devan m. M di yo, nan, m te, anvan m te deplase tou, m di yo pa lontan de sla non, Senyè ap fè nou wè m ankò. E kounye a m vini de men m de pye m. E Bondye, moun pa tande lapawòl san manje prèske, moun pa ka tande. Bondye konnen m pa gen, e l ba nou manje. Li ba nou manje, li ba nou bwè pou nou te kapab tande m, pou nou te kapab dispoze e disponib pou nou tande m. Men kounye a, Bondye gen pou l voye m tounen ankò. E trè byento lè l ap voye m, li p ap voye m de men vid. E l ap voye m pote yon soulajman pou nou. Mwen kwè sa, e sa p ap pran tan. Men pa sa, men sa Ezayi, e pa Ezayi, Sòm 41 di. M p ap li tout Sòm nan non, m ap li sèlman. Sèl Bondye ki gen tout pouvwa ka di Senyè a, se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen, ou se Bondye mwen. Se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se li menm ki p ap kite, se li menm ki p ap kite anyen. Non, se li menm ki p ap kite yo pran m nan pèlen, ki p ap kite maladi ki pou touye moun tonbe sou mwen. L ap kouvri m anba zèl li, anyen p ap rive m kote m kache a. L ap toujou kenbe pawòl li. Se li ki pwoteksyon m, se li ki defans mwen. Ou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè lannuit, ni kè w pa bezwen kase pou malè ki ka rive w toupatou. Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. Alelouya! Pwoteksyon mwen. Se anba zèl li mwen kache. Se li ki tout defans mwen. Se li k ap veye m pou anyen pa rive m. Li di w pa bezwen pè gwo maladi epidemi k ap tonbe sou moun, ni gwo atak. atak k ap vini nan nwit. Ou pa bezwen pè bagay sa yo. Mwen li ti kal nan Sòm 91 lan pou nou. Ou konnen, mwen si e sèten, Bondye kite m tonbe ladan l, se pou l montre w kòman ke li gen konpasyon pou moun sa yo ki pi mal, ki nan klas ki pi ba a nan peyi a. Sòm 41 menm, men sa li di. Li di, Lapriyè pou mande gerizon. Ala bon sa bon pou moun ki pran ka pòv yo! Senyè a ap delivre l lè l nan tray. Senyè a ap pwoteje l, li pap kite l mouri. L ap fè l viv ak kè kontan sou latè. Li pap lage l nan men lènmi l yo. M pa bezwen kontinye. Ala bon sa bon pou moun ki pran ka pòv yo! Ala bon sa bon pou moun ki pran ka pòv yo! Senyè a ap delivre l lè l nan tray, Senyè a ap pwoteje l, li pap kite l mouri. L ap fè l viv ak kè kontan sou latè. L ap fè l viv ak kè kontan sou latè, li pap lage l nan men lènmi l yo. E se sou sa n ap fini avèk nou aswè a. Èske nou wè, lòske ou pran ka pòv yo, Senyè a pap kite w anyen rive w, l ap pwoteje w, l ap fè w viv ak kè kontan sou latè, e l pap kite lènmi w yo lage w. Epi ki sa l di? Lòske ou pran ka pòv yo, l ap pwoteje w lè w nan tray. Lòske ou pran ka pòv yo, l ap pwoteje w lè w nan tray. Ou pa poze tèt ou, souvan fwa ou konn gen pèsekisyon. Tout tan w nan pèsekisyon, tout tan w gen pwoblèm, tout tan ou soti nan pwoblèm sa, ou tonbe nan lòt. Ou soti nan sa, ou tonbe nan lòt. Ou soti nan sa, ou tonbe nan lòt. Ou pa poze kesyon w. M ap viv, mwen ap fè, mwen ap travay, wi m ap fè komès, m ap fè jaden, m ap fè dè aktivite, men konbyen fwa m pote sekou a yon malere? Konbyen fwa m pote sekou a yon malere ki pi mal pase m? E defwa, ou tèlman beni, ou beni, ou beni, ou beni, ou beni, ou vini nan yon legliz, ou pran mikwo, temwanye, w ap temwanye grand, w ap temwanye benediksyon ke Bondye ba ou. Men poutan, pa gen yon fwa menm ke w pote sekou a yon malere. Alò bon, byen antandi, yo ban m temwanyaj nan legliz Emmanuel de Dieu Emmanuel par la foi, yo di m ke, alò se pitit li a te di m sa, li di m ke sè pastorès lan konn pote manje, m pa konnen nan prizon, Aprè ke li konn fin fè fèt mwason, rès manje yo, li konn bay yo, al pote yo swa nan lari avèk malere yo, oubyen nan prizon. Sa pa sifi non. Sa pa sifi. Paske Letènèl tyen aske w bay nan moman ki pi difisil pou ou an. Letènèl, pou beni, Letènèl tyen aske w bay ou ede yon lòt nan moman ki pi difisil pou ou an, se lè sa w pral beni. M ap ba w egzanp la, li nan Bib la. Nou sonje ti madanm ki te gen sèl senk kòb la? Ti madanm ki te gen sèl senk kòb la, lè l te rive nan tanp lan, pou yo tout moun t ap bay ofrann. Lòt yo gwo zotobre yo ap bay gwo lajan, gwo lajan, gwo mago. Eben, li te gen sèl ti senk kòb la l te mete. Jezi di konsa, Nou wè tout lòt yo k ap bay la? Nou wè tout lòt yo k ap bay pil bagay la? Eben, mèt la pa pran plezi nan sa. Men ti sa a, li bay tout sa l te posede. Eben, se li menm Papa Bondye pran plezi. Se pa lè aktivite pou bay. Aprann planifye menm. Aprann panse avèg yo. Aprann konnen kisa y ap pase, ni nan lopital yo, ni nan prizon yo, ni nan abri. pwovizwa yo. Nou konn kòman Letènèl te ban m misyon an pou m al mande gwo zotobre yo èd pou m ede a? Men sa m te fè wi. Se nan priyè m wi. Lè m ap priye, nan priyè m yo, mwen priye lakay mwen 3 fwa pa jou, men kounye a m miltipliye l, m mete yon lòt fwa ankò sou li, m priye 4 fwa pa jou lakay mwen, chak 4 è di maten, chak 9 è di maten, chak 2 zè dlaprèmidi epi chak 10 è di swa avan m dòmi. Chak fwa sa yo lè m ap priye, mwen pa janm pa di Bondye, mwen mande w pou al pote sekou a pèp ki nan prizon yo, moun ki lopital yo, moun ki pa gen kote pou yo rete, moun ki nan sant dakèy, gon sant nan Pòtoprens ki rele sant dakèy, ebyen m toujou ap priye. Li m vin ajoute abri pwovizwa yo, moun ki pèdi kay yo. Ebyen, lè m ap priye chak jou, chak jou, chak jou, chak jou, chak jou, Letènèl di, al ede yo. Letènèl di, al ede yo, al pote sekou a yo menm. Epi l di konsa, li voye m kote, li konnen m pa genyen. Li di m al ede yo, e l konnen m pa genyen pou m ede yo. Epi l di, men tèl moun, al di yo konsa mwen di pou yo pote, pou yo ba ou menm pou al pote sekou avè yo. Yo pa reponn, e lè yo pa reponn, ebyen se konsa Bondye di m mete tout mèb mwen alavant. Li di mete tout mèb mwen alavant. Men lefètke Bondye wè mwen pa bay ankenn bagay sou latè premye plas nan lavi m, ebyen Letènèl fè m gras, li fè m, li pa kite m pa jwenn pyès moun ki vin mande m achte yo. Yon sèl moun ki te mande m achte yon sal a manje, paske li bay yon move pri, malgre l bay yon move pri, mwen di Bondye, èske m mèt ba li l pou pri a? Letènèl di non, mwen pa ba li, mwen pa ba li. Apre sa, m pa janm jwenn moun mande m achte yo. Apre, Bondye vin di m bay yon moun yo. Bondye di m men tèl moun pou bay tout mèb yo. M pa bezwen pè anyen, men sèlman m ap chache wayòm nan an premye, ki se wayòm sa a m pral gen pou m pataje avèk nou, pou m esplike nou kisa wayòm Bondye vle di. E se la m ap fini avèk nou, avèk mesaj sa aswè a. Se li Bondye te vle pou m pote aswè a pou nou. M al fè yon lòt bagay, li devye lòt bagay la, pou l kapab fè m wè malere yo, pòv yo, demini yo, mizerab yo, epi pou m te ka vin temwanye sa ansanm avèk nou. Pou nou konnen, lè nou panse Bondye pran plezi nan gwo zotobre, non, se nan moun ki pi mal la l pran plezi. Se sa k fè, li te fè Jezi vin fèt nan yon pak bèt. Si l te, èske nou konnen si Jezi pa t fèt nan yon pak bèt, nou pa t ap ka lonmen non Jezi non? Nou pa t ap ka lonmen non Jezi tèlman gran nèg yo t ap pran l pou yo sèl. Nou pa t ap ka lonmen non Jezi. Men paske Jezi konnen kijan tan an t ap, Bondye konnen kijan tan an t ap ye, li fè Pitit li an vin fèt nan yon pak bèt pou l sanble avèk nou, moun ki pi mal yo, pou l kapab delivre nou. M ap pote konsèy sa a pou nou. Ann pran konsyans, nou menm ti pèp Bondye renmen anpil la, ki pa anpil, ki piti, men devan Bondye nou anpil. Ann pran konsyans, reflechi, fè yon retrospeksyon avèk lavi nou. Sa vle di retounen, retounen dèyè, retounen pou nou repanse lavi nou. Si Jezi parèt kounye a, lè l pral mande nou kont de lavi nou, kisa nou pral di l? Èske n ap ka di, bon e fidèl sèvitè, bon e fidèl sèvitè, ou te bon nan piti, kounye a m pral ba ou plis toujou. Ou te fidèl, bon e fidèl sèvitè, ou te fidèl nan piti, kounye a m pral ba ou pi plis toujou. Oubyen, èske l pral di, èske nou pral youn pami moun ki yo te bay nan twa talan an, yon premye yo ba l senk, li travay li fè senk lòt fè 10, yon dezyèm yo bay de, li travay li fè de ankò fè kat. Èske nou pral grenn moun nan yo te bay youn, li pran l li fouye l nan yon kote l sere l, lè mèt la vini li di mwen konnen w se yon mèt ki gen kè di, ou ranmase kote w pa plante, ebyen m te sere l. Epi lè sa a Bondye pral, Jezi pral di, movè e enfidèl sèvitè, a, sèvitè, ale kote ki rezève pou ou a dans la géhenne, le feu ardent terrible, oubyen dife etènèl, dife pou tout tan. Mwen pa ta renmen sa pou nou pyès. Mwen pa ta renmen sa pou nou pyès. Mwen ta renmen lè gran jou Senyè a, lè gran jou Senyè a, lè nòs de lane an va rive, epi nou va moun ke Bondye ap di, vini pitit mwen yo, vini, vini, vini. Vin resevwa pòsyon pa nou nan wayòm mwen an ansanm avèk nou. Paske nou te travay, nou te bon fidèl sèvitè, nou te travay byen, ebyen vin resevwa pòsyon pa nou ansanm avè m nan wayòm mwen an. Se sa mwen ta renmen pou nou chak ki la. Alò, kenbe fèm nan Bondye, kenbe lafwa nou fèm. E pa kwè sa m ap, pa kwè mwen menm lòm nan, de sa m ap di yo, men kwè de pawòl Bondye an, paske se li menm ki toupwisan, se pawòl la, se Bondye ki pawòl la, se li toupwisan. Apre li menm, pa gen lòt ankò, apre li menm, pa gen lòt ankò, sèlman Jezi de Nazarèt ki mèt syèl la, ki mèt tè a, ki toupwisan, apre li menm, pa gen lòt ankò, e se sèl li menm ki kapab fè nou wè laglwa. Se sa m te ka pataje ansanm avèk nou aswè a. Mèsi paske nou t ap tande m. Ke Bondye beni nou.